Marco, prete m katon m al achte, prete m kat de kredi la m al achte yon ti bagay nan makèt la, silvouplè. Ah, Eps, e menm jan w ye a bay, al pase yon ti dlo, talè m ap ba ou l, al prepare w non. Al pase yon ti dlo pou w achte. Ou pral fè makèt? Ah, ben ok, dakò, pa gen pwoblèm cheri. Ou wè bous mwen la? Men bous ou la. Men bous mwen. Kot katon? Kote m katon? Ban m pran katon an pou ou cheri. Pa achte pou anpil kòb non. Non, m ap vini. Dakò. M ap vini. Dakò cheri. Akò, m vini wi, m vini wi. A w gentan rive? M pral pran rès bagay yo. Rès bagay, w achte lòt bagay toujou? Oh, ban m ba w, ban m ba w pase. Ou prèske, ou kraze wonm nan. Non, m pa kraze. On wonm? On diven. Diven, oh! Tèt chaje. On diven m achte. Ok. Sa yo anpil. Ou pa rele Chema vin ede w? Ay, ay, ay. Ou pa rele timoun yo vin ede w? Ah, Chema, kot Chema? Sèl sa yo achte? M achte yon kès byè pou ou jodi a, ok? Sèl sa yo achte? M achte yon kès byè pou ou. Lè m di w sa m bouke pitit. Ou bè Sèl sa yo achte? Hein? Sèl sa yo achte? Oh, tout bagay sa yo m achte, ou di sèl sa m achte. Ou pa fache? M achte tout bagay sa yo nan katon an, ou pa fache? Oh cheri, pou sa m pral fache a? Serye? Poukisa? Bon. Mwen m panse w pral fache wi, m kòmanse ap bay tèt mwen pwoblèm, m panse w ta pral fache wi. Okontrè pou t achte plis bagay bebe. Serye cheri? Wi. Oh, ou pa di m sa? Oh, ou kwè pou t achte plis bagay men ban m di w sòm. Ah, ou bay m chanje? Non, e pa m chanje menm wi. E nou de k ap depanse, pa vre cheri? Wi, men m panse w ta pral fache paske m achte tout bagay sa yo nan kat kredi w la. Kat kredi pa m nan avè w la, e pa menm kòd yo genyen? Poukisa? Wi, wi. Menm kòd yo genyen. Ebyen lè w te mande m kat ou an, m ba w kat kredi pa w la pou fè ti makèt la, ou kote w achte twò piti bagay. Jan w renmen achte sa. Kat kredi pa m nan ban mwen. Wi, jodi a. Non, ou pa ta ka fè m yon bagay konsa. Jodi a ou pa konn sa. Jodi a ou met kouto anba gòj ou, e pa anba gòj ou pou mete l. Non, ou pa ta ka fè m yon bagay. Wè, men, men, men. Ey, apa yon kat de kredi pa m nan ban mwen. Wi. Ou fè m al achte tout bagay sa nan makèt la nan kat de kredi pa m nan. Ou kote w achte twò piti, jan w renmen achte anpil bagay. Jodi a ou wè kòman dous la pa dous. Ey, poukisa w fè m sa? Kilè w chanje katon w nan la ak katon m nan la? Oh, oh. Epi sa kat la m al achte kès byè pou ou ankò wi. E sèl mwen k konn bwè byè cheri, ou pa konn bwè tou? M konn bwè men m pa t ap janm al achte, m te ka achte yon grenn byè pou m bwè, men m pa t ap janm achte yon kès byè. Si l fè w mal kounya al pote yo tounen. M achte diven pou nou bwè ansanm e sou katon nou vle m achte tout bagay sa yo. Al nan makèt la pote yo tounen kounya kòm ou dekouvri katon la pote yo tounen. Oh, gade yon sezisman. Sezisman? Ahh ben al pote yo tounen non. Yo m achte anpil bagay, m achte twò piti la. Ou fè mwen ou fè sa pa gen pwoblèm. Wi, eh, eh. Pa gen pwoblèm, ok. Eh.